M wè gon challenge deyò a pou nèg ki pa okipe pitit yo. M pap ba w manti jiska mentnan challenge la ap byen pase. E mwen menm m pap janm apiye yon nèg ki pa okipe pitit li. M pap janm apiye sa. E youn nan pi gwo krim ou ka fè yon timoun. Men ann eseye fon lojik. E lè yon manman lage yon timoun nan men yon papa ok, pa egzanp nan laj 6 mwa, 7 mwa. Eksperyans veki. Stéphanie Desrosiers ki lage yon timoun nan men m depi 8 mwa. Men nan moman ke m ap pale avè w la, timoun nan gen 7 an. Manzè poko janm ekri m yon jou pou l mande m kòman timoun nan ye. Pandansetan l ap pran plezi l a vakabon. Èske w konprann? Okenn moun, okenn moun pa janm pale de sa. Avan m poste yon videyo sou bagay sa, okenn medam yo pa repibliye videyo a. Lè m wè sa, yo, e delete m delete li. Tout fanm, tout fanm, oke, tout kòmantè, kòmantè negatif. O, ou resi jwenn, dat n ap fè fanm abi, oke, sa, sa, fanm sa resi, kòmsi yo apiye sa fanm nan fè a. Imajine w, gen yon epòk m te konn rive nan lavi m, m tèlman pase mizè Ayiti. M te oblije vin al Sendomeng avèk ti pitit sa. E mwen k papa, e mwen k manman. Ok? E nan tèt li, m aprann penyen, m aprann fè tout bagay. M te vin rive yon kote mwen m panse m te masisi. Yo, gon kote m rive m te vin al Sendomeng. Lè m pral travay konstriksyon alepòk bagay yo pa bon mwen. M oblije al kite ti pitit sa mesye nan men vwazinaj. Pou m al gade. Lè imigrasyon ap, ey, gon lè mesye m sot travay. Ok, m touche wi. Jou m, lè yo rive pou fè pewòl, m touche 10,000 peso lè sa. M gentan konnen, m gentan kontan, m di kèt ti pitit mwen pral byen pase, m pral peye kay. Oh oh! E kwa imigrasyon pran m tou bay li sou le chan. Mwen m a ti pitit la nou fè 3 jou nou pa goute sèl. E mande m ap mande wi. E kòmsi e lè m wè moun ap sot achte yon pikapo m ap mande grenn pyès pikapo pou m ba ti pitit la wi. Kounye a jounen jodi an ok, jounen jodi an la pou m lè m rive isi manman m aplike nan Biden pou timoun sa ok. Men ti pitit la bon kounye a la wi. Pou manzè kan pran kwa l al chache, l al chache. Ti pitit la nan men yon kouzin mwen li ye wi. L al chache ti pitit la olye li di l pap vin isi. Kareman manzè kanpe dan l di timoun nan pap vin isi kareman non. Oh pitit li pap vin isi. Pandan l pat janm mande m pou li on jou. Ok. Yo, ou wè, m pa konnen si w ap wè videyo sa. Men m ap di w sa, m ap di w yon grenn bagay. M kòm m gen pou m desann Ayiti trè byento m vin chache pitit mwen, m ap wè si w pa ban mwen l. M twouve trè pèmèt anpil, m twò sou moun anpil. Ok, èske èske w te konn egzistans li? Ou konn egzistans li? Tout epòk m t ap pase mizè, e kwè a vakabon t ap pran plezi. Ou t ap koupe avè yo. Misye tèlman nève m, menn.